tou ki te gen pou antre an Ayiti depi le 3 ki poko ka vwayaje jiska mentenan. Kidonk videyo an enpòtan pou nou kab konnen kòman aktyalite an ye pou moman sa la. Si ou poko abòne avèk chanèl YouTube lan, pa bliye abòne epi pataje enfòmasyon sa yo pou plis moun kab wè. Vòl ki t ap fèt le 3 jiyè 2021 an pa t fèt akoz de move tan, yon siklòn Elsa ki te pase an Ayiti nan Karayib la. Kidonk yo te oblije anile vòl sa a pa mwayen de prekosyon, avyon pa t kab ale malgre men anpil moun te gentan èpòt Campinas pou sòti o Brezil pou rantre an Ayiti, moun yo te oblije e pase tan yo nan otèl pou yo te kab vwayaje le 7. Yo te ranvwaye vòl lan pou le 7. Yè 7 lan, mèkredi, malerezman yo asasine prezidan Jovenel Moïse e èpòt te fème, anpil moun te gentan èpòt Campinas, moun yo te gentan chita nan avyon, avyon te gentan start pou dekole, fè bak ale vini, ale vini. Bon, finalman yo te wè l nesesè pou vòl la cancel. E vre, èpòt lan te gentan anonse fèmti peyi an pandan 15 jou. Bon, moun sa yo oblije repliye yo ankò, yo gaye nan vil kote yo te sòti, genyen tou ki rete São Paulo an atant pou yo konnen ki jou, ki dat vòl o Brezil e rantre an Ayiti yo, kilè y ap fèt, epi vòl sòti Ayiti pou rantre o Brezil yo, ki jou, ki dat ke y ap fèt. Mezanmi nou wè jan sitiyasyon an ye an Ayiti nou poko ka di w men ki jou men ki dat Azul li menm yo prevwa fè vòl yo. Nou mèt rete konekte epi n ap konnen. Dayè nou wè sa k ap pase sou rezo sosyo yo jodi jedi anpil vyolans an Ayiti. Nou pa konnen aprè 15 jou pandan peryòd 15 jou e minis lan te dekrete e pou tout bagay fèmen anndan peyi an nou pa konnen pandan peryòd 15 jou sa ki Ki sa k ka pase, ki chanjman k ap pote, epi tou, èske aprè 15 jou an y ap ouvri tout bagay nòmal? Sa, mwen pa konnen. Sa rete an kesyon. Nou oblije ret pasyante pou n konnen egzakteman ki jou ke Azul li menm l ap repwograme vòl yo. OIM, OIM anonse sou paj li an yè, w ap gade la, ke yo fème, men yo fème pa sèlman yè, jodi an tou yo fème, nou konnen Ayiti fème pou 15 jou, menm bank tou fème, kidonk nou pa konnen kilè y ap reouvri, yo pa bay dat y ap reouvri osi. E si w gen yon randevou OIM apati de yè mèkredi 7 jiyè an, pou tout mwa jiyè an nèt, 28, 22, 18, 15, 25, donk m pa konnen. Ou oblije rete lakay ou epi akonpaye e evolisyon dega k ap fèt ann Ayiti yo pou n konnen egzakteman ki jou OIM li menm l ap rebalanse pou moun k ap al depoze. Men, imedyatman yo reouvri, menm lè dat randevou lan pase, ou dwe ale lòt bò an pou konnen egzakteman ki jou yo ka a aksepte demann ou an. Randevou an te deja pran, li konfime, m panse ke lè yo reouvri, ou gen pou devwa pou ale OIM pou di randevou lan pase deja, ki dat, ki pwochen dat ki genyen pou w kapab depoze. Ret branche sou chanèl Carel Agency an pou kab gen tout aktyalite yo, pou genyen tout nouvo detay sou vòl yo, sou OIM, sou anbasad Ayiti e o Brezil, tout sa. N ap enfòme w De twa fwa pa semèn n ap fè videyo jan nou te pwomèt ou anpil moun prefere lè m fè videyo yo di live yo twò long yo pa tèlman satisfè yo pa gen tan pou yo tande tout live yo ebyen n ap fè sa ou mande nou an n ap ba w videyo plis ke live e pa bliye ke moun ki gen pou vwayaje mwa dout yo gen biyè ki disponib nou panse ke malgre jan peyi an ye mwa dout m panse tout bagay ap an fonksyon. E n ap retounen sou afè vòl yo ankò. Si w te deja gen tikè pou 3 pou vwayaje 3 l pa fèt, 7 li pa fèt, moun sa a li menm li gen tikè l konfime vòl li, se vòl sa yo m panse k ap fèt an premye a nan Azou. Kidonk ou mèt pasyante, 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 tout bagay gen pou reprann nòmal. M ap pwofite fè medam yo konnen mwen genyen cheve an kantite, nou genyen agogo. Sa k nan tèt mwen an se yon cheve 100% natirèl, cheve imen. Kidonk nou genyen anpil kalite, genyen dwa, genyen sa, genyen anpil lòt koulè toujou, wouj grena, nou gen blond, nou genyen ti kout, nou genyen pi long ke sa. Nenpòt vil ou ye o Brezil ou bezwen yon cheve, ekri m sou +55 41 9 97 94 83 46. Epi lwil lan tou, lwil pou fè cheve an grandi, w ap jwenn li nan nimewo sa.